18 la, ebyen Tafa Promo 18, nou konn se platfòm ofisyèl la, sa se Tafa Promo 18, Tafa 18 Live la soti anndan Tafa Promo 18. Ebyen, jodi a, se madi 16 avril 2024, nou wè la, nou nan plèn nan la, nou vin gade tout jan diri peyizan yo te konn ap mouri lè ke pat gen dlo, yo pat jwenn dlo. M kapab di anpil diri te konn pèdi la. Ebyen pou jodi a, gras a kanal la, gras a mouvman KPK a, sa pèmèt ke n ap gade plèn nan jodi a la. Nou wè plèn nan, m kapab di, li vèt, se sa ki m kapab di, paske nou wè diri yo ap leve. Lè n ap gade de lwen, nou wè kijan peyizan yo menm, y ap ajoute kèk kote ki pat gen plant. M kapab di ki te vin sot sou espas vid nan diri a, ebyen, ki kapab pèmèt ke raje pran, yo pèdi kèk plant, ebyen, nou wè yo netwaye la, y ap ajoute sa ki manke yo. Ebyen, nou menm, Tafa 18 la, ebyen, lè ke nou wè jan de pwogrè sa yo ap fèt, nou kontan, paske nou te fè pati de medya ki te voye mouvman KPK a monte, ebyen, n ap kontinye voye l monte, n ap kontinye vini nan plèn nan, pou n kapab wè jan peyizan yo menm y ap avanse. Nou pral avanse pou n kapab wè jan plèn nan vèt avèk diri epi dlo kanal la. Nou konn prensip la deja. Abòne, aktive notifikasyon an, se pi meyè fason ke ou kapab konekte ansanm avèk nou epi ede odyans nou an li menm li grandi. Nou se Tafa Promo 18, swiv nou sou tout rezo sou non sa. Ann avanse pou n wè jan ke diri a li menm l ap grandi. Bonswa tout moun, byenvini sou Tafa 18 Live. Ebyen, se jan nou kapab remake la, ebyen, nou wè jan plèn nan li menm kapab di li kòmanse vèt. Bon jan vèt la, nou wè tout la se diri ki plante la. Ebyen, se sa ke tout moun t ap bat pou ke yo te kapab jwenn. Lè ke dlo a li menm li vini pou l kapab pèmèt ke peyizan yo jwenn diri ase. Ebyen, men dlo a li menm li lage, ebyen, peyizan yo kòmanse ap travay. Ebyen, se toujou nan plèn nan ke nou menm nou ye la a. N ap gade jan travay sa yo ap avanse la a, jan plant yo ap avanse akoz de ti dlo ke yo menm yo jwenn pou ke yo kapab plante. Ebyen, n ap avanse, nou wè gen kèk kote la ki poko fin plen diri, ta sanble ap mete diri ladan toujou. Nou pral fè sa avanse. Nou wè jan ke y ap avanse ansanm avèk travay sa. Ebyen, nou menm Tafa 18 Live, Tafa Promo 18, nou toujou la pou n kapab fè w viv avansman sa yo a. Paske nou konn slogan deja, KPK li ye, ebyen fòk nou fè valè KPK, paske chaje travay toujou pou n kapab fè. Ebyen, pou apremidi a la, nou deside vin nan plèn nan, nou pa dwe sèlman rete nan fè w viv jan travay kanal la ap avanse. Fòk nou kapab montre w kisa kanal la li menm li fè tou. Nou konn prensip la deja, se abòne, aktive notifikasyon, se pi meyè fason ke w kapab konekte ansanm avèk nou. Ebyen, se konsa. N ap avanse la. Sa se plant yo la. N ap travay, n ap travay. Èske sa n ap retire a diri oubyen zèb? Diri n ap mete. Ah, diri n ap mete. Konsa diri a plante menm? N ap resere. Bon, n ap gade la, n ap wè kote ki manke yo, kòman ki ap ajoute diri kote ki manke yo. Mwen menm, m pa konn plante diri, men m pral aprann plante. Bon, se konsa, se mete ap mete la. Fò m gade. Si nou pa mete l konsa, yo p ap leve. Yo p ap pran. Yo p ap fè diri. Si sa pa gen diri, nou deja konnen rache kay pran yo. Ah, ok. Ah, sa vle di depi yo twò kole. Non. Ou konnen lè w tire diri a, kan gen dlo sa pa leve. Lè sa yo leve, epi avèk dlo pou pa leve a, mete diri nan yo. Mete nan vid yo. Ah, ok, n ap mete nan espas vid yo. Wi. Plant diri, m panse grenn diri a nou te simen. Non. Non. Ah, e plant diri ye menm. Sa se grenn diri a nou te simen. Y ap koupe ansanm. Ah, ok, ou simen grenn diri a, lè ke l leve, ou pran l pou replante l. Wi. Sa ki semi dirèk la. Semi dirèk. Men mwen remake, gen lè nou gen fè bon kèk travay pandan jounen an la. Ok, tankou diri sa, nan ki mwa i ka bon konsa? Mwa jen, mwa jen. Mwen, ak manni la m ap vini vin pran l la. Fen jen la. Fen jen la, ou ta sipoze la fen. Wi. Fen jen. Ay, m ekri non kay, 30 jen la m la. Oh, m ap vin ak manni. Ak machin y ap koupe l. Wi. E vwala, ebyen se konsa, n ap gade la, nou wè jan m plante. M konnen nou menm ki se VIP paj la, nou renmen travay sa. N ap gade jan ki ap plante la. Ebyen se konsa, se sa ke l dwe ye la, se plante pou nou kapab plante, pou nou kapab rekòlte. Ebyen nou wè se tout espas sa yo, nou wè tout la yo menm yo vid. Ebyen ap mete diri nan yo la pou ke yo kapab vin tounen menm jan an. Èske pa gen youn nan yo k ap bon anvan lòt? Non. Non. Bon, se te gen k ap bon anvan lòt. Se menm plan, wi. Ebyen, se konsa, n ap gade la, yo ki ap ajoute, mwen menm, mwen menm ke m ap viv jan de travay sa yo a. Bon, nou va fè sa avanse toujou, n ap fè sa avanse nan plenn nan. Nou sòti gon lòt travay k ap fèt lòt bò a. On diri k ap koupe anba a deja. On diri k ap koupe lòt bò a la? Tè a boule. Ok, bon, gade y ap plante. Ak machin y ap plante. Non, sa mouye, jaden mouye avèk motè a. Ah, ba se, Ok. Jaden mouye. Wi, n ap avanse. Ebyen, se konsa la, nou menm n ap fè sa avanse. Sou Tafa Promo 18. Abòne, aktive notifikasyon, se premyè fason ke ou kapab konekte ansanm avèk nou. La nou pral fè sa avanse pou nou kapab gade kijan travay sa yo menm y ap avanse. Ebyen, se konsa, nou wè peyizan yo la k ap travay la, nou wè la, nou nan diri, ebyen, yo te bezwen dlo, kounye a yo jwenn dlo, ebyen, kounye a fòk yo kòmanse bay diri. Ebyen, nou menm, sa ke nou dwe fè la pou kounye a, se gade kijan ke moun sa yo menm yo kapab jwenn machin agrikòl pou ke yo kapab travay. Gen de sèvis se dominiken ki ba yo li. Ebyen, dominiken yo, nou konnen yo tèlman gen mechanste, yo ka vin bay sipò nan diri a la, e pou yo gagote tè a, paske lè y ap koupe diri a, se machin dominiken ke yo konn prete. M pa konn, m kwè Jackito gen machin pa l, m pa konn si y ap prete nan men l pou ke yo kapab koupe diri a. Men m ta plis renmen se Jackito yo prete nan men l pou ke yo kapab koupe diri sa yo a, pou yo pa prete nan men dominiken, paske dominiken ka pwazonnen tè a. Ebyen, nou menm, nou la pou n kapab fè nou viv travay sa yo a. E KPK l ye, pa gen kanpe. Ebyen, se konsa. Nou wè diri ap fè ti boujon la. Nou wè jan diri ap fè ti boujon la. Ebyen, nou wè la. Men se ti boujon ke diri yo kòmanse ap fè la. E di la, lè mwen rive la, mwen menm la, m fè nou wè jan diri sa li menm l ap koupe. Ebyen, se KPK l ye. Ebyen, sa se travay KPK. Ay, fwi KPK. Ebyen, pa gen kanpe. N ap kontinye avanse. Kapab fè nou viv kijan travay sa li menm li ye. E kijan peyizan yo byen resevwa ti dlo a e kisa y ap fè ansanm avèk li. Ebyen, n ap twouve nou nan rès tè ke yo poko plante, nou pa konn sa ki pral fèt la, men jiska prezan, n ap avanse. Ebyen, se konsa, n ap avanse. KPK l ye, pa gen kanpe. Mezanmi, mwen menm chak fwa m wè bagay sa yo, m souri. E chak fwa m wè jan de bagay sa yo, kè m kontan. E kè m kontan anpil. Kè m kontan anpil, anpil. Kè m kontan anpil. Kè m kontan anpil. Chak fwa m wè jan de bagay sa yo, kè m kontan anpil. Lè ke m ap gade jan peyizan ap pwogrese. Peyizan ap pwogrese. E kijan jaden peyizan yo. Ebyen, nou menm, nou la, n ap gade, ok. Dlo ap antre, pou kapab awoze jaden peyizan yo. Se kanpe kal li ye, pa gen kanpe. Mwen, sa se dlo k ap koule la. Nan tout kote dlo a pase, sa se nan kanal segondè yo. Mwen, kijan dlo a li menm, li pase pou ki l al awoze diri peyizan yo. Ebyen, nou la. E lè n gade de lwen, n ap wè tout plèn nan la, n ap travay ladan la. Nou wè lè yo lage dlo a, jan l ap vini nan kanal segondè yo, nou wè. Kòman jan l ap vini la a? Ebyen, yo apèn lage dlo a la, ok, yo apèn lage dlo a, pa bliye Guillaume te di sa, e tanzantan, yo bay yon pati dlo, tanzantan, yo lage dlo a pou yon zòn jwenn, ok, men, pandan ke nou nan plèn nan la, e nou remake se apèn ke dlo a li menm ap vini la, ebyen, n ap swiv kòman sa ye, pa bliye nou nan kanal segondè yo la. Vwala, vwala. Ebyen, se konsa, nou wè jan ke dlo a li menm li vini nan kanal segondè yo. E nou wè yo bloke l la, li poko ka ale. Wè. Wè, se konsa, e jan ke li pral monte la, li pral stoke akoz de sak yo. Apre li pral monte nan jaden an la. Bare l pou ke li menm li kapab stoke. Pou ke li kapab awoze diri yo. N ap kontinye avanse, n ap kontinye avanse. E nou menm, Tafa 18 Live, nou nan plèn nan la pou n kapab kontinye fè nou viv avansman plant ke peyizan yo menm yo gen nan plèn nan, nou nan plèn Ba Mari Bawo. Ebyen, se konsa, nou menm, se sa ke nou kapab fè, fè w viv jan ke peyi a li menm l ap pwogrese nan agrikilti, e wè jan peyizan yo pwogrese tou atravè dlo kanal la. Ebyen, nou menm, nou la, n ap kontinye fè nou viv sa yo chak jou. Ebyen, nou wè la a, lè ke l pa ka pase, li pral gonfle, li pral gonfle depi l monte la. Nou wè li poko ka monte la akoz ke li poko gonfle, men li pral gonfle, nou wè, li pral gonfle epi l monte pou l kapab awoze diri sa yo a. Nou wè diri sa yo akoz de solèy la, si ke yo pa t jwenn dlo, li t ap pèdi, paske se yon diri ki te prèske pèdi ke li ye. Ebyen, si ke li pa t jwenn dlo, li t ap pèdi. Ebyen, ou sou Tafa 18 Live, pase swiv nou sou tout rezo sou non sa, se Tafa Promo 18. Ebyen, diri sa li menm li mande anpil dlo la, paske li te manke pèdi akoz ke dlo potko anvayi l. Ebyen, kounye a nou kòmanse jwenn dlo, n ap tounen sou yon semèn ankò pou n kapab wè kijan li ye, paske yo di nou depi diri a jwenn anpil dlo, l ap chanje koulè, l ap vin pran koulè nòmal li. Ebyen, sou Tafa 18 Live, nou konn prensip la deja, abòne, aktive notifikasyon, se pi meyè fason ke ou kapab konekte ansanm avèk nou. Ebyen, la se nan plèn nan ke nou menm nou ye la, n ap gade jan peyizan yo ap pwogrese la. KPK li ye, pa gen kanpe. Ebyen, sa se mouvman KPK. Kontinye pataje, like, kòmante, epi pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon an. Se la meyè fason pou Wè, moun sa la, li gen bannann, li gen pwa nèg, li gen pwa kongo, li gen mayi. Yon pakèt bagay nan jaden sa, wi. Li gen kann. Li di jaden sa, se yon bèl jaden. Yon bèl jaden. E si ke l jwenn dlo, si ke l jwenn dlo, l ap sa nèt, wi. Si l jwenn dlo chak jou. Nou wè? Si l jwenn dlo chak jou, e sa nèt. Bagay malè nèt, e bèl bagay nèt. Ebyen, se konsa. Ebyen, se sa ke nou dwe fè. Ebyen, se sa ke yo pa vle pou nou kapab fè. Ke nou menm. Bèl ti pye bannann, wi. Nou wè, pati diri sa li menm, li gentan ap jwenn bon dlo. Li kòmanse ap chanje. KPK li ye, pa gen kanpe. Yon bèl pye mang la. Se konsa. Ebyen nou menm, e sa ke nou gen pou nou kapab fè, e fè w viv jan ke peyizan yo menm y ap pwogrese nan travay yo la a. KPK li ye, pa gen kanpe. Abòne, aktive notifikasyon. Se konsa ke nou menm n ap avanse. Abòne, aktive notifikasyon, se premyè fason ke ou kapab konekte ansanm avèk nou. La se nan plèn nan ke nou menm nou ye la. Ou wè? Anpil diri nan plèn nan la. Anpil diri ki gen nan plèn nan la. Oh, misye. Rasta vin ak nèg nan plèn nan. Se konsa, akoz dlo kanal la ki lage a, n ap wè solèy la, m kapab di te manke fè diri yo, yo pèdi. Ebyen, akoz dlo a li menm ki lage kounye a la a, nou wè diri yo vin yon lòt figi, yo gen yon lòt vizaj, nou wè y ap netwaye yo, nou wè y ap fè yon lòt travay nan yo. Ebyen, nou menm, nou la, pou n kapab fè nou viv travay sa a, se KPK li ye. Pa gen kanpe. Ebyen, se konsa ke nou menm n ap avanse, n ap kontinye fè nou wè kisa ki gen anndan pwojè KPK a. Lè ke kanal la li menm li reyisi. Lè ke kanal la li menm li reyisi, kisa ke l bay? Ebyen, nou wè depi maten la, nou wè gon travay k ap fèt nan diri yo la, y ap netwaye yo pandan ke dlo ap sikile ladan pou kapab pran swen yo. Ou sou Tafa 18 Live, abòne, aktive notifikasyon. Epi men fason ke ou kapab konekte ansanm avèk nou. KPK li ye, pa gen kanpe. Ebyen, se sa ke mouvman li menm li kapab fè. N ap kontinye avanse. Te pale yo, gade diri. Tout sa diri k ap leve la. Te pale yo. Wè diri sa. Gade diri, diri ap leve nan espas la. Wè diri sa yo ki jòn la. Se diri ke solèy ta pral gate akoz pa t gen dlo. Ebyen nou wè kounye a la gen dlo ki ale nan tout plenn nan la. Ebyen nou wè jan ke dlo li menm l ap antre nan diri ke peyizan yo menm yo plante a. Ebyen se konsa nou menm n ap kontinye avanse, n ap kontinye fè nou viv. Nou wè lè ke nou kanpe nan tout plenn nan la, nou wè tout kote ke m vire kamera pa m. Nou wè kote ki jòn yo, se kote ke solèy ta pral, moun sa a m kapab di li te prèske pèdi diri sa a, akoz ke dlo pa travèse. Ebyen, lè ke nou gade pa la, n ap wè diri sa li menm li nan swen, li vèt, lè ke diri a vèt, se ke li jwenn dlo pou li kapab leve. Ebyen, se konsa, n ap wè nan pati sa a, diri yo menm yo vrèman jòn, e akoz difikilte solèy ta pral fè yo pèdi. Ebyen, nou menm, Tafa 18 Live, jan ke nou di w la, nou pa ka rete bra kwaze, n ap kontinye vini nan plenn nan pou n kapab fè nou viv travay sa yo chak jou. KPK li ye, pa gen kanpe. N ap kontinye avanse, n ap kontinye fè nou viv. Mèsi a chak grenn moun ki kwè nan travay ke n ap fè a, ki toujou sipòte nou nan Super Chat, nan Zelle, nan Cash App, nan PayPal. Ebyen, nou menm, nou toujou byen bèl e byen prezan pou n kapab remèsye chak grenn moun sa yo a, ki pèmèt ke travay la li menm li rive nan nivo ke l ye a, e ki kwè nan nou, k ap kontinye sipòte nou, moun k ap kontinye voye sipò pou kanal la li menm li avanse tou. Nou gade sa gran e moun sa yo fè nou santi ke nou enpòtan e yo fè nou, moun k ap jere kanal la santi ke yo enpòtan. Ebyen, mwen menm vin la pou m di nou, travay ke nou menm nou te konnen ki fèt nan kanal la, li pa yon travay ki fèt an ven, se yon travay ki mennen anpil bagay. Nou wè jan dlo ap koule nan kanal la. Se pa yon travay jwèt ke l te ye, sa se yon travay ki fèt avèk rèv, ki fèt avèk fòs, ke nou menm nou goumen, m kapab di, jan ke nou trete l la, sa se yon dezyèm endepandans ke nou menm nou pran nan men vwazen an, e sitou pou vant nou. Sa ki gen rapò ansanm avèk mwazè, men nou menm, apati de mwazè, n ap la, nou kapab wè lè ke diri sa li menm li pral koupe. E KPK li ye, pa gen kanpe, paske sa se mouvman KPK, se travay KPK. Nou wè tè sa li menm li deja fin prepare la. Nou poko konnen sa ke yo pral plante ladan. Men n ap la, e jan ke m di nou an, pou n kapab fè nou viv tout sa ki ap fè nan plenn nan. Nou konn prensip la. abòne, pataje, se pi meyè fason ke ou kapab konekte ansanm avèk nou e sipòte nou. Mèsi a chak grenn moun ki kwè nan travay ke n ap fè a. N ap kontinye fè nou viv travay la, n ap kontinye vin nan kanal la, n ap kontinye prezan, n ap kontinye fè nou viv bèl videyo. Ebyen, se konsa. KPK li ye, pa gen kanpe, n ap avanse nèt ale. Pataje, pa gen kanpe. E nou kapab wè, e pa sèl nou menm ki vin nan plèn nan, nou wè gen BSAP ansanm avèk kèk lòt dyaspora ki vini, vin vizite kijan mouvman KPK li menm l ap fè peyizan yo avanse. Ebyen, nou menm, n ap mete fen nan videyo a la. Ou konn prensip la deja, abòne, aktive notifikasyon, se pi meyè fason ke ou kapab konekte ansanm avèk nou. Epi pase swiv nou sou tout rezo yo, sou non sa ki se Tafa Promo 18. E mèsi a chak grenn moun ki sipòte nou e ki kwè nan travay ke n ap fè a. Nou menm n ap kontinye vin nan plèn nan, n ap kontinye fè nou viv travay kanal la, paske se pou sa ke nou menm nou la pou n kapab fè nou viv travay sa yo. Abòne, aktive notifikasyon. Mèsi tout moun. Mwen renmen nou. Nou wè, jan ke m t ap montre nou an, nou wè tout plèn nan nèt, se diri. Apre sa, lè n gade pa lòt bò, nou wè kèk tè ki ap koupe, yo poko travay nan yo. Mèsi tout moun.